Sa se pou ekipman ke nou deja prepare. Bon, nou deja achte e pou lekòl la, nou genyen de je ekipman. E genyen se yon vè, e bon, e chòt nwa sa avèk e chòt sa ki se, nou te kapab di se yon jòn abriko. E si n pa twonpe m, se de chòt sa yo se pou gadyen yo. E de gadyen yo, se youn nwa, youn an jòn abriko. Apre sa, lòt chòt vè yo se pou jwè yo. E sa se mayo yo, de je mayo, yon vè, yon jòn, e ki atire tou sou inifòm lekòl la. Sa se ekipman pou lekòl la. E nou kwè ke se yon pwen ki enpòtan, wi, ane a pou ti mesye yo kapab ale jwe foutbòl pou lekòl la. Sa se ekipman lekòl la. Sa se mayo jòn sa yo. Yo 3 ka manch. Yo 3 ka manch. E bon, demi manch oubyen 3 ka manch. Apre sa, sa yo, mayo vè yo se manch nòmal. E yo se manch nòmal. E bon, malerezman nou pa t jwenn mayo chòt ki se jòn, men jòn nan ka ale avèk vè a. Sa se chòt yo, ki se, sa se chòt yo ki pou ekipman yo, se chòt yo sa. E malgre yo diferan, e se yo menm sa. Sa se yo. E nou kwè ke se enpòtan, wi, e pou lekòl la, e paske nou deja genyen ase de chòt, nou kwè ke ap genyen mi chòt rezèv, mi mayo rezèv, e pou lekòl la nan Benkèt. Ane a nou gen de je ekipman, e de je ekipman, yon jòn e yon vè, e pou nou kapab fè tounwa foutbòl eskolè, se ke pral genyen foutbòl. Bon, e nou pral kòmanse pa jwenn yon antrenè pou antrene timoun yo. Sa se ekipman pou ekip lekòl. E de je ekipman, yon jòn, epi yon vè. E yon jòn, yon vè. Se deja achte. De chòt sa yo, se chòt pou yon nwa, yon jòn abriko pou gadyen yo. E nou kwè se enpòtan. Se enpòtan, se enpòtan. E ane a, nou sèlman nou pral bay, e lefè ke yo poko gen nimewo, nou jis pral mete nimewo yo nan do yo. E menm si w wè nan videyo a, jòn nan pa parèt jòn, men se yon bèl jòn li ye. E vè a tou, se yon vrèman enpòtan ane a pou lekòl. Ankò, nou di tout moun mèsi, wi. Se yon ti videyo nou t ap fè pou nou montre w preparasyon pou. lekòl la, nou kwè ke l ap vrèman enpòtan. Bon, si an ka ke ta genyen ekip ti medam yo bezwen jwe, jèn ti fi yo bezwen jwe, se de je ekipman li ye. Ti gason yo ap pran youn, epi medam yo ap pran youn. Si an ka ke, bon, pa genyen ekip pou medam yo, men m ta espere genyen pou jèn fi yo, paske nou deja prè pou sa. E nou t ap fè w viv yon ti videyo. Non sèlman nou pral mete non lekòl la, epi apre pou nou mete nimewo avèk logo lekòl la, e n ap mete logo lekòl la avèk nimewo nan mayo yo, epi lè fini nou kapab de je ekipman, e se enpòtan.